Maryaj pli pwofon ke yon inyon fizik e emosyonèl. Men, maryaj lan se yon angajman. Se yon angajman w pran. Se yon angajman moral e jiridik. Kidonk, yon bagay ke, you know, ou ka jije de li demen devan Bondye selon jan ke ou trete l. Jan mwen di nou deja, mwen poko marye, mwen pa gen okenn eksperyans nan maryaj, se jis sa ke m konprann, mwen vle pataje l ansanm avè nou. So, m panse gen anpil moun ki konprann ke maryaj, ok, se jis mete bèl rad blan, mesye ki mete bèl kostim yo, you know, ou ale nan yon legliz oubyen deyò, paske yo fè maryaj tout kote prèske kounye a. Ou ka fè l deyò, ou ka fè l nan legliz, ou ka fè l nan pak, ou ka fè l sou dlo, nenpòt kote ou vle selebre maryaj ou. Se pa sa ki maryaj lan. Kidonk, sa nou wè a se yon seremoni ke, you know, zanmi, fanmi rasanble ansanm, you know, nou fè yon gran fèt, nou selebre. Men apre sa, ou voye madanm nan marye al nan kay la, se sa k maryaj la, ok? Pi souvan nou pran sa, alò, m pap di pi souvan nou pran sa. M panse gen anpil moun ki pran maryaj a la lejè, men se yon gwo, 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 gwo angajman li ye. Se sa k fè ou pa sipoze marye avèk yon moun paske ou wè moun nan gen bèl figi, ou di mwens moun nan gen kòb, oubyen moun nan gen bèl fizik, oubyen moun nan sot nan yon gran fanmi, moun nan this, moun nan that. So, ou sipoze konnen poukisa ke ou vle marye. Ou pa dwe fokis sou pòch moun nan. Èske moun sa ke ou marye avè l lan, èske se moun sa ke ou vle fè tout rès vi w avè l? Kòm kounye a m wè moun yo marye, jodi, demen yo divòse. Men si w vle yon maryaj ki pou dire w, ki pou dire, you know, tout rès tan w sou latè, oubyen tou ou se yon moun ki legliz, ou, e pa moun legliz, gen diferans avèk moun legliz avèk moun ki kretyen. Si w vle yon maryaj kretyen, yon maryaj ke w konnen w pral goumen pou fè tout rès vi w avèk moun sa, ou sipoze gade bagay yo diferaman. Lè m di diferaman, ou sipoze mete tout bagay, tout plezi fizik de kote, you know, ou sipoze mete tout lajan de kote, ou sipoze mete tout bote eksteryè de kote, ou konnen ke w ap antre nan yon bagay, bagay sa ou pral viv avè l, ou pral deal avè l pou tout rès vi w. Kidonk ou sipoze pran prekosyon avèk jan de moun w ap chwazi pou fè vi w. Èske moun sa ou chwazi an, èske se yon moun ke ou kapab sipòte l ni nan lè bon tan, ni nan lè move tan? Èske moun sa e pa sèlman bèl vizaj li an ki fè ou chwazi l? Èske moun sa se pa paske li gen bèl fòm, you know, bèl tete doubout, bèl figi, bèl cheve, èske se pa rezon sa ki fè w chwazi l? Paske nou konnen n ap viv nan yon vi ki vrèman danjere, kidonk nenpòt bagay ka rive a nenpòt moman, a nenpòt segond. Kidonk nou pa konnen vre, moun nan gen dwa soti lakay ou yon jan, li pa rantre menm jan, paske gen aksidan, gen maladi, gen tout vye bagay deyò a, konprann? Men nou konnen Bondye fidèl, li p ap janm mete nou nan yon bagay, li p ap janm ba nou yon bagay ke nou menm nou pa ka sipòte. Paske se sa Bib lan di. Men, ou menm tou kòm lòm, menm jan Bib lan di, fè sa w ka fè a epi Bondye ap fè rès lan, ou sipoze pa fokis sou sa w wè deyò, ou sipoze pa fokis sou pòch moun nan. Nou ni tou lè de bò. Lè m t ap leve, yo te toujou di, ok, se tout fi ap chèche yon gason ki ka ede yo, men jounen jodi an, n ap viv nan yon tan ki diferan, kote ke nou wè tout gason, m p ap di tout gason, gen kèk gason k ap chèche yon fi ke yo kapab, ki kapab sèvi epòl yo, paske yo refize travay, byen ke Bib lan di gason se chèf kay lan, se yo menm ki sipoze, you know, provide, se yo menm ki sipoze sipòte fanmi an a 100%. Nou menm fi, nou sipoze bò kot gason kòm yon moun k ap ede. Bib lan pa di ke nou sipoze vin nan fanmi an, ok, se nou k travay, se nou ki this, se nou ki that. Se gason an, se djòb gason an. Men se byen malere, n ap viv nan yon tan ki diferan, you know. Li pa bèl pou kite gason an fè tout bagay pou kont li, li pa bon, men gason yo tou ni sipoze. fè travay nou, nou sipoze eseye byen ke nou, petèt li ka difisil, li ka pa fasil, you know, li ka enposib tou pou nou jwenn travay, men nou sipoze fè mye de nou menm chak jou pou nou kapab toujou rete tèt fanmi an. Paske m konn tande yo di, lè se fi an k ap bay manje, k ap bay bwè, k ap peye kay, k ap sesi, k ap sela, sa vin pèmèt ke fi an pran yon pye sou gason an li pa sipoze pran. E bagay sa pa bon pou kretyen, li pa bon ditou paske se yon peche li ye. Kòm fi, ou sipoze obeyi avèk mari w, ou sipoze soumèt. Men, kidonk, si ou menm gason ou kite fi an pran pye sou ou, m wè li vin parèt on ti sans pa bon, kidonk moun nan p ap trete w jan l ta dwe trete w. Daprè mwen menm, m pa konnen si se konsa l ye vre, paske m pa abitye viv vi avèk pèsòn gason oubyen tou m poko marye. Men, m panse dèfwa se nou menm ki fè erè an, nou pèmèt ke medam yo gen pye sou nou, ou konprann? Mesye yo fò nou kapab kanpe, nou fè travay nou jan nou ta dwe fè l, epi, you know, pou fanmi w kapab mache byen. So, maryaj, se pa yon blag maryaj ye. Si w santi w poko prè pou marye, pa marye. Maryaj pa baze sou laj. M konnen medam yo, depi nou wè nou rive nan laj trantèn, nou di, oh, m poko marye. Kounye a, ou vin kòmsi santi tèt ou cho, ou lage kò nenpòt kote, ou pran nenpòt moun, ou jis marye. M konnen gen moun ki spesyal, nan sans mwen di spesyal lan, se ke, eskize m, Bondye gen dwa voye on moun sou chemen w, you know, moun sa e Bondye menm ki voye l. Dèfwa tou, se nou menm ki priye, nou di, hey, Bondye, you know what, m gen tèl moun ke m gen zye sou li, bay sa yo. Kisa w panse de sa? Men, sa pa rive pou tout moun. M pa janm dakò avèk on moun ki di konsa, ok, se Bondye ki ban m moun sa, ok. M konprann, ou priye pou li, Bondye nan fwaye w ki fè li mache byen, men se pa pou otan ke, ok, Bondye ki sot nan syèl la, li di ok, men moun sa marye avè l. Gen moun vre, se Bondye ki mete yo ansanm, sinon si pa t Bondye, sa pa t ap mache, sa pa t ap rive lwen, ou konprann? Men gen moun, li fèt diferan. Kidonk, si w konnen w pral marye pou bèl figi, piga w marye. Si w konnen w pral marye paske ou wè fi an gen lajan oubyen gason an gen lajan, pa marye. Si w pral marye paske w wè w ap antre nan laj, ou jis bezwen marye, ou bezwen kreye yon fwaye, ou bezwen fè yon timoun, piga w marye. M pa di sa paske m trè jèn toujou, epi m potko rive nan laj la, m pa janm konnen si petèt m pa ta ka nan menm sitiyasyon an, men Bondye fè gras, ou konprann? Dèfwa Bondye kite w ap mûr, paske dèfwa nou panse nou prè pou yon seri de bagay, men pwofondeman nou pa prè. Paske laj pa vle di ke w prè, laj pa vle di ou gen matirite, laj pa vle di ke ou ase fò pou andire yon seri de bagay nan vi an. Kidonk, ou kapab gen laj pou pouse yon timoun, men sa pa vle di ke ou gen laj pou jere yon fwaye. Jere yon fwaye, m panse gen anpil travay ladan. Se pa sèlman leve, fè manje bay moun nan, you know, al travay epi vin dòmi. M panse ke li pli pwofon paske fò w kapab yon moun ki, nou toulède pa kapab fèb, fò w kapab yon moun ki priye, fò w kapab yon moun ki konn kòman pou leve yon timoun, fò w kapab yon moun ki kapab, paske gen moun ki pa konn fè manje vre, fò w kapab yon moun, si mari w grangou oubyen si madanm ou grangou, nou youn ka kanpe pou lòt di, hey, ou fatige cheri ban m fè sa, ou konprann? Ou fatige ban m fè manje a jodi an. Li pa sèlman travay fi, li pa sèlman travay gason. M panse pi souvan nou di, ok, sa se travay fi, fi an fè sa, gason an fè sa. Men an reyalite, si nou te mete tèt nou ansanm, nou te travay, li t ap parèt pi bèl, li t ap parèt pi nòmal toujou. Ou t ap wè, ou t ap sezi wè kijan relasyon t ap mache byen. Yeah, èske w ka fè yon, èske w ka fè travay nan kay, èske w konn kòman pou ranje yon chanm, èske w konn kòman pou bale, èske w konn kòman pou fè yon manje, èske w menm konn kòman pou bouyi yon bannann? Dèfwa nou pa menm prè, nou pa menm prè mantalman, nou pa prè fizikman. Ou kapab prè fizikman, paske fizik la se yon bagay konplètman diferan. Ou kapab prè fizikman, men w pa prè mantalman, ou pa prè moralman, ou pa prè emosyonèlman. Kidonk, tout bagay sa yo, m panse ke yo enpòtan lè w pran desizyon pou marye, ni fi an, ni gason an. Pa kite moun pouse w fè sa w pa dwe fè, paske gen moun ki al foure tèt yo nan maryaj, se paske yon fanmi, you know, manman, papa oubyen sè, frè ap pouse, di, oh, ou fin granmoun, doub sis ap mouri nan men w, poukisa w pa degaje w marye, poukisa w pa dis, poukisa w pa kite pèsòn ebranle w. Ou konprann? Paske vi an chak moun gen lè pa yo. Moun nan gen dwa marye a 20 tan, sa se te lè pa l pou l te marye. li marye. Moun nan tou gen dwa rete jiska 40 an, li poko janm marye. Kidonk, Bondye konnen sa l ap fè, pa gen moun ki twò bonè ni twò anreta nan vi an. Kidonk, chak sa w wè ki rive nan vi w, chak moman ke w wè sa rive, se lè a l te dwe rive. Kidonk, se sa m te gen se sa m te vle pote pou nou. M ta renmen konnen ki ide w sou maryaj? Kisa w panse de maryaj? Kisa w panse maryaj ye? Ki ide w ta pote kòm mwen menm mwen, mwen se yon jèn, mwen gen pou marye si Dieu veut. Ki ide w te ka pote pou mwen? Ki konsèy ou te ka pote pou mwen? Kijan, kijan, you know, ki ide, kijan, ou konprann mwen? Ki ide, ki konsèy ou te ka pote pou jèn marye yo, yon moun ki pral marye oubyen ki gen pou marye dans le futur? Kisa w te ka pote pou mwen? Ok, se te tout sa m te gen pou nou jodi an. Mwen swete w, silvouplè, abone, pataje, renmen videyo epi kite yon kòmantè. Ban m ide pa w, m ta renmen konnen. N ap rewè ankò nan yon lòt videyo. Bye bye!